Ay! Mike t ap di m li danje. Hey, mesye. Bèl kote, man. Epi Mike t ap di m li danje konsa. M fò kite yo devan la, vin vizite men. Men, ka gen dyab la wi, m pa janm konnen non. Si m ap mouri la, e pa dyab ki pou touye m la non. Genlè e lafen, genlè e grangou k ap touye m la men. Fò m retounen jwenn yo wi, m pa konn kote yo ye. Si yo gentan vin fè bagay yo a, mwen m pa enfòme. Antouka m ale tande. Jodi a w ap mouri. Oh! Timoun forè a bèl. Sa gen la Mike? Talè, m pral sou Sa gen la. Ah, m konnen sa li ye. Ah, lè m di sa, forè a vrèman bèl wi. Sot vizite lòt bò a la. Ah, ou gentan vizite forè a tout bagay wi. Tout bagay. Ah, pou ale, men. Gentan ban m anvi al vizite forè a la. Ah, e pa sèlman chita la, fè bagay non, men. Vrèman, m selibatè nan forè a la. Ou pa jwenn okenn grenn nan forè a la menm ou ta tou akonpanye? Gentan ban m anvi al Gentan ban m anvi al vizite forè a. Pa gen pwoblèm. Kounye a la, kote w ap bay la? M al fè yon chita, men m mache twòp. Ebyen ok. E mesye dam, m ap di nou non. Forè a bèl konsa, forè a bèl. Mwen menm, m te vin la, se vre. M te vin amize m tout bagay. Men m pa t la pou m te vin chita la pou kò m. Mwen malere m, m vin San Francisco pou m ale vizite. Bon, ban m di nou, si nou prale, nou pral nan pati pa nou, men mwen menm m pral nan pati pa m. Nou chak ap pran kote sa n panse. Ebyen, mwen menm m pa la non, se la. E pa sèl ou k ap leve non, men li. Mesye, mesye, kot nou ye, mesye? E vre mesye, kot Zoe? Depi lè n vin la n pa wè l. Antoulèka, lè n fin mache, n a chache Zoe. N a chache Zoe. E nan forè a nou. Pa bliye forè a gran, n a wè fòk nou reyini la, mesye dam. Pa bliye nèg avè nou te, mesye. Wi, wi, wi. Oh, n ap fè la, baz. N ap fè la. M prèske konn forè a la. Men se menm fè la, mwen menm. Ok, ebyen ok, pridan, alèz. N ap wè talè. Zoe! Zoe! Gen lontan m ap viv nan forè sa, men m pa imen. Avèk gwoup nou vini yo, nou pral koumanse tiye grenn pa grenn nan forè sa. Zoe! Zoe! Ale, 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 ale. Kounya la, kòmanse tire nan bwè a. Bay gen. Zoe! Zoe! Yes, man. Ape la m kouche la men. Lè m ap fè la men. Bon ti bagay. Ap yon bagay bon mesye sa wap plen. Se Michel men. Bon li la. Gade, timoun yo m vin la avè yo nan forè menm yo leve yo, yo pati m pa wè yo, gad kote yo fè la. Ah, kounya la bon m al gade kote yo ye. Oh, sa m ta konn a Zoe a mesye. Gen m pa mouri la mesye. M al di Zoe sa e menm, m fè la menm. M pa gen lajan. Sa fè la. Fò m sòti lakou a, m ap vini san m ye la la. Bèt. M rele l. E pandan se mwen twòp sou kouzin nan m pa janm wè l. A misye sot jwe. Ah, sa m tande misye di sot jwe la. An m vin la avè w, yo ba w kòb, a zò jwe avè l. Fè devan. Yo ap gen la chwa. Wi, sa gen. Ou pral moutre m kiyès, a kiyès ou t ap jwe aza. Yo vin la a misye aza la l jwe. A mesye bat piti a, non m ap bat piti a mwen. Oh. Ou konn sa nèg a ye mwen frè m? Oh, misye di m e kouzon. Yo, e nou pa sipoze kite piti a nan la pou kò l tou menn. E chache m ap chache misye la. Frè m ann al moutre m a kiyès ou t ap jwe aza. A misye t ap jwe aza. A, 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 m te pran pou bon moun, m pa bon moun non men. Oh, Dex. A tout sa w ap jwe aza menn. A timoun konsa menm w ap jwe aza Dex monchè. Kòman? A ou fè m sezi menn. M ap chache amatè. Eh, m ap chache amatè m jwe, nèg la parèt. Ou wè pa gen moun. L ap pòt bay. A yo monchè, a men a sa w gen non mèt ret avè li frè m. A sa w gen non ou mèt ret avè l. Ou kanpe nan do nèg sa yo? E pa nan do nèg sa yo monchè. Non, ou piti konsa cheri mwen. On piti konsa m te rele l vin jwe aza. A mwen, ou piti, ou te ka di piti a chèche, a chèche. M pa rele nèg la vin jwe aza men. E dayè m ap jwe pou kò m li vin jwe, m jwe menm. Bon m bezwen kòb. Misye di mèsi pou kòb ou pote pou mwen. E pa kòb ou te pote pou mwen. Mèsi ankò tande menn. Yo m te byen razè tande menn. E antouka nèg yo, m wè gentan nèg yo degaje yo m lage yo. A m pa nan nèg yo mwen, m just ap pale avè w kòmsi pou piti a men. Ah, men m pa Yo, mwen lage. Ebyen, ok. Eh, pwochèn fwa, nan pote kòb pou mwen. Mwen fè la. Baz. Mwen fè pa mi frè. Nou nan fò, w ap jwenn aprè. Ah, men m ale, papa, m pa bezwen konnen. Oh, oh. Sa ki la menm? Sa k genyen? Yo, ou pa konn pitit sa Zoe a menm? Pitit sa Zoe, wi. Pitit sa Zoe a menm. Mwen misye mouri menm. Misye te misye toujou ap pale kaka. Antouka m ap pale menm, ok. M ale menm. Si se kaka m ap pale, m ale menm. Zoe. Zoe. Ala fout di, ala, ala, ala fè bagay sa yo. Men sa m pral di men. La menm, vin abitye a la. Sa Zoe genyen la menm? Sa m pral di, sa m pral di lakay. Nèg la, m kite piti la, m pa konn sa k pase avè l. Fò m ale, fò m ale. Fò m di moun yo Zoe. Fò m di moun yo kounya Zoe, Zoe pa moun ankò. Sa mesye gen la, sa gen la menm? Yo, mwen pa nan forè sa ankò non, mesye. Sa k pase menm? Pale avè m monchè. Yo, Zoe pa moun ankò menm. Zoe pa moun non menm. Kisa, Zoe pa moun ankò? Kanpe monchè men, a kanpe monchè men, kanpe men. A kanpe non men, a kanpe monchè men. Kòman misye tiye ti kola men? Se pa moun ankò non men. A monchè yo, kanpe la, pa pale men, ou serye sa w di a men? Yo, pa di m pral pran pou m ale. Yo, ou serye men? Yo, pou sa m t ap vin ba w manti la men? A monchè, gason monchè men, yo, ann chache nèg yo la, yo, yo, men, yo, ti piti a men, m avè l men. Kote m kwaze avèk piti a men, m tande l ap pale de bagay aza, kounya, m t ap fè l al montre moun nan. Se lè m fin pale avèk patnè a epi m ap vire nan forè a avè l, kounya m kwaze avèk Zoe. Lè m vire m wè misye gon bann bagay nan figi l menn kounya. Kounya la, m kouri menn paske m pa konn wè misye konsa menn. Kounya l met men anba kou piti a, l genlè tiye l menn. Sa vle di misye pa moun menm? Yo, sa, yo, yo, tounen, yo, èvè lè n ap tounen pou n ka fè apèl menn. Pou n ka fè apèl pou n ka tounen, pou n ka tounen kote menn. N ale, n ale, n ale. Kote nou pral la nou menm? Kote nou pral la? Wi, men sa misye rakonte m la. Li tiye ti frè m lan men. M pa konn sa misye genyen men. Ale, leve monchè. Leve monchè, men leve men. Ale, leve non men. Leve monchè, ale leve monchè, men leve. Leve monchè, men. Yo, yo, banm di. Leve, leve. Nou prale, nou prale, nou prale pou n ka fè apèl. Ale, ale, ale. Gade ri a fè m, gade istwa. Ale men, a. Kou a di. Yo, yo. Zoe, e pa nèg ki te òganize bagay la? Wi. Sa k pase nou menm? Gad kote w fini vin mennen nou la mesye. Yo, yo, eseye fè apèl, eseye fè apèl. Gad kòman l rele la mesye. Fè apèl menn, fè apèl menn. Yo, Zoe tiye ti frè m nan men. Pa gen sinyal non menn, pa gen sinyal non menn. Pa gen sinyal? Ah! Kote ti frè w la, kote ti frè w la? Kote, kote, kote m pase avè l menm, li te di m li sot la sa. Kote menm, menm ap chache mak pawòl menm. Kote pou m di l, kote nèg li tal jwe a sa? Ap chache mak pawòl menm. Pase avè l. Sa ki te fè la menm? Kounya l ap kouri, kounya genlè piti a kanpe l pou tiye l. Kijan l tiye l, kijan l tiye l? A m pa konnen monchè. Fè apèl! Fè apèl! Fè apèl! Bay, bay moun ki gen telefòn la. Pa gen sinyal menm, pa gen sinyal. Pa gen sinyal. Pa gen sinyal. Pa vin mouri la non, pa vin mouri la non. Mesye, ey. Woy, talè, kote Jij avèk Mike? Yo, mi pa rele Mike avèk Jij machin mobil. Sinyal tonbe. Talè, Youn pral fè dòmi la kounya. On Judith te vin bat on Judith. Epi avèk, m pa wè sa te rive menm. Ah, fè ke moun sote menm. Ti fanm nan mouri devan an men. Tande men, ban m di kounya edikasyon ye a men. Misye mouri tou wi men. Oh! Serye men. Misye mouri tou. Yo, a gon bagay ki louch te mesye. Bon, fanm nan mouri, w ap di kaka lè pale men. Kilè men? Pitit la, fanm nan mouri men.